Kenbe la, mesye. Kenbe la. Lè w kote gen jounalis, lè nèg yo fè abi sa, Ensekirite. Men pèp la yo bay ensekirite. Pèp la pa ka mache avèk okipasyon l. Men jodi a la, nou wè lapolis jeneral, tout kote lapolis pase, devan ti vizaj yo vin sekirize. Se si ke pèp la nan lari a la y ap kidnape l. Pèp la nan lari a la y ap piye l. Yo pa jwenn polis nasyonal la prezan pou yo. Men la devan Digicel, nou wè tout polisye genyen. Nan wout Digicel la, nou wè tout polisye genyen. Sa endinye nou, antanke pèp. Bon, jodi a la, pou kisa w konnen? Se pou akizasyon w pote? Non, pou kisa w konnen? Pou pa gen moun devan Digicel, wi. Bon, si gen machin nan lari a, ap gen twòp moun devan l. Li di, il fo ke grèv la pran. W ap remake gen yon sitwayen m pa raple m non l, ki rele Richard, m wè k ap travay pou li, k ap pibliye se grèv la k pou pran, k ap fè pwomosyon pou grèv la. Sa vle di se yon estrateji li ye. Gen moun k ap fè nou menas tou, ke n pa pè menas la. Senatè Jean Renald pa janm fè menas. Pou dayè m se Ayisyen. M se Ayisyen. Martine Bout pa Ayisyen. Se yon biznis li fè anndan peyi a. Se pou l fè biznis. L ap fè bagay gang. Sa y ap repwoche bandi yo, Martine Bout fè plis ke sa. Plis ke sa. E kòm sa asasinen l ap pran dola moun, 50 kòb moun yo, pa dola yo ap fè kay bay bèl fanm wi. Yo di a pa Digicel, kon sa fini. Mèsi. Sa ke nou vole yo Digicel. Ap mande depa Digicel nan peyi a paske ou estime gen anpil vòlè nan Digicel. Yeah, Digicel se yon rezo mafya l ye. Depi lè Digicel antre an Ayiti, nou pa janm gen yon apèl ki ka pase serye. Digicel achte tout rezo telefonik nan peyi a. Nou menm nou di, fò Digicel kite peyi a, paske sèl an Ayiti li rete ap souse. Tout kote l pase l pa ka rete. Nou menm nou vin revandike dwa nou. Kòb nou Digicel ap vòlè. Pou nou pa kanpe nan rezo vòlè sa a, rezo gang sa a, nou di non a Digicel, aba Digicel. Digicel, Digicel fè nou nan tout jan. Digicel ap finanse lapolis pou ba nou gaz. Pandan n ap revandike de kòb taks yo ki moute sou do nou, yo moute e taks bò kach la, nou pa ka sipòte ankò. Digicel ap souse san nou, nou pa kapab ankò avèk Digicel, nou di non a Digicel, ke Digicel kite peyi a pou nou jwenn yon lòt gwoup, yon lòt òganizasyon, yon lòt rezo pou vin ede Ayiti. Nou pa kapab ankò. Digicel poko janm fè lekòl, se lajan l ap fè sou do pèp la. Nou di non a Digicel. Li gaspiye pitit fi moun yo twòp, li gaspiye pitit gason yo twòp. Chak jèn fi ki vin dèyè djòb nan Digicel ki depoze CV, se nan otèl yo pase tès madivin, tès masisi, pou yo ka jwenn yon.